dyaspora. Byenvini Okap! Men ti tèt drapo a. Dina pran Okap nan men timoun. Hello my babes, byenvini nan videyo sa, se Nora. Jodi a m pote yon bèl videyo pou ou. Byenvini nan dezyèm pati videyo sa. Si w poko gade premye pati a, al gade l epi pou retounen sou videyo sa. Mwen rankontre ansanm avèk yon abone m ki pap viv Okap, ok, men ki te de pasaj a Kap Ayisyen, ok. Donk nou te rankontre epi nou wè, nou pase yon bèl aprèmidi ansanm, so rete branche. A few inches later. Les gens du Nord ont dans les yeux le bleu qui manque à leur décor. Diaspora. Les gens du Nord ont dans le cœur le soleil qu'ils n'ont pas dehors. Vini non, pou fon. Les gens du Nord ouvrent toujours la porte à ceux qui ont souffert. Nou pa prale lwen. Les gens du Nord n'oublient pas qu'ils ont vécu des années d'enfer. Wouy, byenvini Okap! Se la wi. Men ti tèt drapo a. Ah, sa se yon otèl, wi. Otèl de vil. Men n ap gate l. Vizitay. N ap vizite, ok, m ap fè dyaspora vizite. W ap vin pale tankou wè nou. La, nou pa t fè anpil tan sou plas la paske demwazèl la te vle al manje anvan paske li di li te grangou anpil. And nou t al manje epi apre pou nou retounen nan sou plas la ankò. So, rete branche guys. La nou t ap mache. Nou prale nan ri 23 G nan Maranatha Fast Food. Ok, so rete la, rete branche. Wi, se premye fwa mwen vini nan restoran sa, guys. And se yonn nan moun ki te akonpanye nou an ki te refere nou la. And yeah, m panse ke nou te fè yon bon eksperyans. So, rete la, guys. Nèg. Atansyon. Non, li p ap ka, la wè, ou konnen li pa gen dèyè. Mete l dèyè. Jan nou kapab gentan remake l, mwen menm ansanm avèk Dina nou pa pale kreyòl la menm jan. Donk nou len ap on ti jan anniye lòt, lè lòt la di yon bagay, epi men kòman yo di nan, kòmsi nan zòn yo, men kòman yo di l, epi mwen, men kòman yo di Okap. Ou konprann? Donk se sa, nou t ap fè echanj e nou t ap pale. Se te yon bèl sansasyon, guys, paske feeling nan te pase. Kòmsi m vin rann kont ke enèji yon moun ka travèse yon ekran telefòn oubyen yon ekran òdinatè oubyen yon ekran televizyon. Yo, paske on moun jis di, ok, l ap gade w epi sanl ale ansanm avè w, epi nan vrè vi a lè l rankontre ansanm avè w, efektivman kouran an pase. So, se yon bèl eksperyans li ye pou mwen. Kote Dina se timoun Okay, mwen menm se timoun Okap. Yo, kòmsi nou te gen plizyè bagay lè n ap pale, kòmsi ki diferan. Se kòmsi nou toulède ap pale kreyòl, men chak tan kòmsi yon moun di tèl bagay, n ap eseye di, non, nan zòn mwen se konsa yo di l. Yo, m te kontan pale ansanm avè w, Dina, m te kontan echanj nou t ap fè yo, m te kontan moman ke nou te pase yo. Oh my God, kisa m ta di ankò la? Pa konnen ki lè n ap rankontre ankò, men se si ke m t ap renmen pou nou rewè ankò. Yeah, so rete la guys pou nou enjoy. And m te vle pataje sa ansanm avèk nou guys, paske anfèt, tout lè nou te sou wout la, mwen t ap kesyone Dina pou l di m kisa l panse de Okap, ki atant ke li te gen li pa jwenn, oubyen èske li satisfèt, etc. Bon, daprè sa Dina te di m, bon, byen ke m pa t filme pati sa yo, e m on ti jan, dèfwa m santi m on ti jan regrèt, men an menm tan tou m te vle pou moman an te jis pou nou. San nou pa t kòmsi tout tan ap filme, filme, filme. Donk, m te kite kèk pati kòmsi pou nou jis viv ansanm, san kòmsi m pa kenbe w bwa kamera epi pou m ap filme. Daprè sa Dina di m, li te panse ke Okap te pi ekstraòdinè. Bon, e pa paske l di l pa ekstraòdinè non, men li panse l te pi nice, etc. Li panse wout yo te pi laj, paske li wè wout yo yon ti jan piti, etc. So, li wè kay yo kole, m di, ah, sa, depi w vin Okap, w ap wè kay yo kole. So, yeah, se ti remak sa yo ke l te fè. And, men li di se te yon trè bèl eksperyans pou li menm, paske li poko te janm vini nan yon pwovens. Apre Okay ki se yon pwovens li fèt ladan, li poko te janm vizite nan yon lòt pwovens. So, m te kontan ke li vin dekouvri Okap, paske se yonn nan moun ki te toujou ap kòmante anba videyo m pou l di, m pa ka tann pou m vizite Okap, etc. So, m te toujou di, m ap tann ou. Finalman, li vini e nou pase yon bon moman ansanm. And m vrèman, vrèman te apresye sa. La nou fin manje, guys. Pizza te bon. Lè yo fèk sèvi nou, nou panse li pa t ap bon. Epi lè nou goute l, se koupe dwèt. So la, guys, n ap kite Maranatha Fast Food pou nou retounen sou plas la ankò, ok? Paske madmwazèl poko te fin vizite plas la, li te grangou, nou te kouri vin manje la, donk nou pral retounen sou plas la. Ok, ok. M pral montre nou madmwazèl la ki pran Okap nan men m, ok? Te gen mizik, so li t ap danse. Dina pran Okap nan men m, timoun. Se la m ap mete yon fen nan dezyèm pati videyo a. Rete branche, guys, pou twazyèm pati a. Bizou. Mwa. Bye. Kounya nou pral mache. Nou pa konnen. Nou nan lari a. Nou pou lari a kounya, vant nou gon quelque chose. Kounya nou pou lari a, nou pral konn vil la. Ok. Ban m pran devan dyaspora. Dyaspora. Mèsi.